Bondye beni nou, frè m ak sè m yo, se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou salye w nan non Jezi Kri ki gen tout pouvwa a. Jodi a, se yon gras, se yon favè imerite Bondye fè nou. E pa bon n bon pase moun sa yo ki deja mouri, ki pase lavi a lamò, ki aksidante, ki ospitalize, ki menm rive antere. Pandan m ap pale avèk ou la, genyen tou y ap fouye nan tiwa mòg yo. Men se yon gras Bondye fè nou. Pèsonn pa ka peye Bondye pou gras sa a. Sof ke ou ka peye l, ba l louwanj, adorasyon, se sa sèlman li menm li merite. Se de sa l viv. Menm jan ou wè kò w bezwen manje, menm jan ou santi lè w pa manje ou fèb, e konsa lespri w bezwen manje pou l kapab grandi. Ebyen nou di Bondye mèsi paske ou te pran tan w pou w gade nou apremidi jodi an pou nou kapab pataje avèk ou un peu de la parole de Dieu. Paske jodi a n ap gade pandan tout lemond li menm ap travèse yon moman difisil anba yon pandemi. Sa vin fè anpil legliz e li menm rive fèmen pòt li paske otorite yo pa bay pèmisyon pou legliz fonksyone. Alò gen kèk peyi legliz fonksyone timidman, men nou menm pa bò isit, otorite yo poko bay pèmisyon pou legliz fonksyone. Ebyen m ap di w sa, pa gen kote w rele Bondye l pa tande. E m ap di w menm ki gen chan desperans lakay ou, ki gen bib ou, m ap di w adore Bondye avèk fanmi w, avèk frè w, avèk sè w, avèk vwazen w, vwazin ou, avèk moun ki lakay ou, paske Bondye di kote de ou twa reyini nan non l, l ap san di kò, li prezan an espri. Ebyen, jodi a nou vini avèk yon ti videyo pou ou, alò ki trè enteresan, e ou kapab tire de leson, n ap mande w, ou kapab pran yon kaye epi pran yon plim pou w kapab make e ti konesans sa yo n ap pataje avèk ou jodi a de la parole de Dieu. Nou pati. 10 pèsonaj ki te viv plis tan nan Labib. Premye pèsonaj, Metouchela. Metouchela te viv 969 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 27. Dezyèm pèsonaj, Jerèd. Jerèd te viv 962 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 18 a 20. Twazyèm pèsonaj, Adan. Adan te viv 930 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 5. Katriyèm pèsonaj, Sèt. Sèt te viv 912 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 8. Sizyèm pèsonaj, Enòch. Enòch te viv 905 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 11. Setyèm pèsonaj, Malaleyèl. Malaleyèl te viv 895 an, dapre Jenèz chapit 5, vèsè 17. Ta sanble m ale twò vit, alò nou konnen gen moun ki pa vrèman gen pasyans pou l ap tande yon videyo ki dire petèt 5 a 10 minit. Alò nou prale brèf pou n kapab pataje avèk ou, men nan tan sa a, m panse sa m ap di a li p ap efase. Gen kèk enfòmasyon menm lè w pa ta fin tande yo, enben ou kapab retande videyo a ankò pou w kapab note yo. Alò, e ti nòt sa yo kapab itil ou zanmi m, frè m ak sè m yo pandan legliz fèmen la, pandan legliz pa fonksyone, men zanmi m m ap di w sa, toujou nouri nanm ou. Toujou bay Bondye glwa, toujou adore Bondye malgre w ap soufri. M konnen gen anpil nan nou k ap soufri, men bay Bondye glwa, Bondye konn pouki. Si w la toujou, se paske ou bon nan zye Bondye. E pa bon n bon nan zye Bondye non, men si w la toujou, se paske je Bondye sou ou. Gade moun bò kote w la, ba l lamen, di l si Bondye pa t la, sa te ka pi mal. Gade yon dezyèm moun, di l si Jezi pa t la, kòman sa t ap ye? Jouk mwen menm tou m ap viv. Gon chan ki chante, jouk mwen menm tou ou rele m zanmi, jouk mwen menm tou. Anben di jouk mwen menm tou mwen la jodi a. Jodi a si te lajan ki t ap sove moun mwen menm avèk ou nou pa t ap la. Men se gras Bondye. Si se lòm ki t ap chwazi, mwen menm avèk ou nou pa t ap la. Ebyen, nou di Bondye mèsi pou sa, nou bay Bondye glwa. Nou pati. Uityèm pèsonaj ki te viv plis tan nan Labib, Lemèk. Lemèk te viv 777 an, dapre Jenèz, chapit 5, vèsè 31. Nevyèm pèsonaj. Noye te gen 500 tan lè li te gen twa pitit. Ou ta renmen konn non twa pitit Noye yo? N ap di w li. Sèm, Kam ak Jafe. Se te twa pitit sa yo Noye te genyen, dapre Labib. Ebyen, dizyèm pèsonaj la pou n fini, dizyèm pèsonaj la se te Enòk. Enòk te viv 365 an. Nou jwenn sa dapre Jenèz chapit 5, vèsè 23 a 24. Ben, n ap tou di w sa vèsè sa li menm, sa vèsè sa yo di. Enòk te pase tout vi l ap mache byen ak Bondye. Li te gen 365 an lè l te disparèt paske Bondye te pran l avè l. Gon gran diferans pou n fè la. Mwen te di nou, sizyèm pèsonaj la, se te Enòch, ki te viv 905 an. Epi, lè m rive nan dizyèm nan, nou wè mwen di Enòk. A vle di gon ti diferans pou n fè pou n pa pran Enòch pou n met nan Enòk, pou n pa pran Enòk pou n met nan Enòch. Alò, frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. M di nou mèsi dèske n te pran tan nou pou n te tande ti videyo a. Bondye renmen nou, ou menm ki poko fè lapè avèk Kris la, ke Bondye beni w, ou menm ki te fè l tou, Bondye beni w. Ou menm ki nan prizon k ap gade nou, Bondye beni w, ou menm ki lopital k ap gade nou, Bondye beni w. Alò, n ap kite w la pou yon lòt ti videyo. Ke Bondye fè w gras, ke Bondye gade nou. Babay pou yon lòt videyo.